Nul n'est sans savoir que la vie est un combat opiniâtre. Certains disent que la meilleure façon de prévoir votre destin est de le créer. Votre entourage peut vous canaliser à bon port, mais est-ce que vraiment vous vous laissez vaguer par des conseils et des admonitions fiables et crédibles ? Un frère. Oui, un frère parmi trois qui était mouleux d'avoir été bien auréolé. Par contre, il était hyper aventuré à des trucs superfétatoires. N'en déplaise aux barreaux auprès de ses fantasmes. Néanmoins, il a fait preuve d'une vraie tête de mule face à tous les aréopages. Tout compte fait, il s'est gâché. Il a gâché sa vie, son avenir, du moins. Il a tout gâché. Il a tout gâché. Si w pa santi w kapab avèk yon moun, li pa osi fasil non sis. Nou se frè m. Mwen menm se mwen menm ki pi gran. E pa bliye papa m pa la. E manman m ka fè tout sa k depann de li pou l kapab ba nou yon ti mòso edikasyon. E m fè nou vin la non sèlman pou m pale nou enpe de lavi. E pa bliye ou majè ou menm, e ou menm ou pral majè. E pafwa fi, fòk nou pa koute sa fi ap fè e sa moun ap di de fi, nou menm pou nou al eseye fè yon ta de bagay ki kòmsi ki depase kapasite nou. E m fè nou chita la mesye pou m pale nou de lavi, epi m ap fè nou konnen tou edikasyon. Se vre manman m ap fè tout sa, tout sa k depann de li. Men se pa lekòl la sèlman ki la pou edike nou. Nou menm nou ka bay tèt nou pwòp edikasyon pa nou. Mwen menm antanke gran frè nou, e m aprann tout sa w ap fè. M pale w. Atansyon pou w pa gache lavi w. E se pa paske kòmsi fi sou ou, kòmsi pou w ap pwofite de fi. Fòk ou kapab fè yon chwa ki nan ou menm. E pa eseye kòmsi gade sa yon lòt ap fè, lòt moun ap fè ou menm pou w al eseye fè. Paske gen maladi ou ka pran nan fi, e gen enfeksyon, gen bagay VIH, gen anpil lòt bagay ou kapab atrape. Yo gen dwa manje l tou. M pale l. M pale l. Antanke mesye. Depi gran frè m pale m, fò m tande l. Men a plizyè repriz yo pale w, men w toujou fè menm bagay yo. Ou toujou fè menm bagay yo. Men m espere kounya m ap fè mye frè m. Alò se jan m eksplike nou an. Bon, avan m bay misye pale, m ap eseye tande w. Men yon jou, w a sonje ke m te pale w, m te eksplike w yon pakèt bagay. Alò, vi a se pa sèlman sa ke w ta panse a, men vi a pafwa tou sa w pa ta panse a. Alò, m ta swete tande w. Epi. Gran frè m, fò m di w sa, m pa ba w manti, medam yo gon jan yo dous. Kote m ka kite bagay sa? M renmen lè fanm nan gen nèg lòt bò k ap jere l. E fanm sa yo m renmen, fanm ki gen moun k ap voye kòb pou yo, fanm ki gen ti lòv, e a fanm sa yo m ka vire mwen menm. Kote m ka kite lavi fanm? Jan bagay sa bon. M renmen lè y ap goumen pou mwen. M renmen lè tout kote m pase pou se non m k ap site. Avan m ap pase lavi la gran frè, m tande diskisyon yon patnè k ap bat madanm ni poutèt mwen menm. Non men la youn ap fè nan vil lan la wi. Bon bèl bagay. Bon, ki edikasyon ou menm antanke pi gran ou pote pou sa k vin dèyè w la? Tout kote kòman w ap pale? Men sa, sa pa yon bon fwi kòmsi w ap pote nan zòn nan pou ti frè w, pou lòt timoun k ap bagay. Mwen m pale w, m ta swete w chanje, mwen m pa gen, mwen m pa ka bat ou, dayè ou pa timoun ankò. Bagay ki bèl lè fanm nan ap vin dèyè w sou ti love, lè w ap vire avè l nan vil la, bagay ki bèl, tout kote se mwen menm, tout kote m pase, se mwen menm, diskisyon tout medam yo ta renmen posede m. Men yon sèl bagay m ap di w. M pa ka pa pran feeling nan medam yo, m pa ka kite l, gran frè, m pa ka kite l. Sa m ap di w, nan bagay fi, gen danje ladan l, sitou nan madanm moun. M pa wè sa. Gran frè m pale w pa vle koute. Mwen m pa pral make adye nan mayo m pou ou non mwen menm. Ok. Ah e pa timoun non. Bon jan met bouda medam yo gwo. Ou ka pa pran feeling. On misyon m vin akonpli baz fò m akonpli l anvan m mouri. Ok ok. Se sa. Timoun yo ap antre nan bagay moun sa w konnen. Nou tou pa gen papa kap okipe nou. Gran frè m pale w. Gran frè m pale w. Ok. Wè tout sa w ap di a la pase nan zòrèy sa, li pase nan sa baz. M pa leve men sou ou. Ou majè. Ou wè pi piti a li menm li kapab ba w ide, ou pa pran. Mwen m di w tout sa m te dwe di w. Se timoun li ye, mwen m pa gen ide m pral pran nan men misye. Mwen menm jan plezi fanm bèl. Men, piga lè sa pase mal. Ah men m ap pran tout afè m pou kont mwen. Men ou gen pou sonje ke nou te pale w. Ebyen, sa. Kite m mache sou yo, e nou m k ap fè yo deyò a. Gen de patnè avanyè ki soti pou bat mwen pou fanm, oh m pran madanm yo, bay ap fè. Bon mwen m fèk kare pran madanm yo kounya. Degaje w mwen m lave menm. Ah moun pa di mwen kite mwen. Mwen, mwen, m pa okipe misye non mwen. Menm kite m jan m ye a mwen, byen pou mwen mal mwen, mwen pa di mwen. Gran frè m pa lo sèlman. Ok. M pa di mwen. Ok, gran frè m pa lo, mwen m pral kouche, kouche m pa pa. Ah men nou mèt ale kite m pa gen pwoblèm, m pral fèk kare al nan dèyè yo, bon m al file yo, m te gen yon randevou a youn jodi a la pou m al dèyè l. Tcheke madanm mwen la byen rapid la bòdò. Dat manzè kite m kanpe la menn, li pa janm vini, a dat m kanpe la non mesye, konbyen tan m gen la menn? Wè menn, dat m la menn, manzè pa janm bay menn. Oh manzè rele m. M pa ta pran apèl manzè a non papa. E vre menn manzè fè m fache menn. M pa ta pran apèl manzè a non mwen. Mesye oh, m fèt leve nan dòmi an la mesye. Menm 5 goud m pa genyen pou m pran yon pen non. E nan leson m prale, nan leson mesye. Si gen moun la mesye, ya wè nou nan lari a la, yo wè nou fre mesye. Ya panse e genyen n genyen, epi e dlo n ap bat pou n fè bè. Ban m degaje m pou m te ka al jwenn frè m nan nan travay la anba a. Alo. Ou kòman ou pap ka vini cheri? Manman w la. Epi dat sa ou kite m kanpe la m ap tann ou m pa janm ka wè w, ou di m manman w la. An, si m te gen sèl ou menm ou t ap fè twòp. Matche k on lòt fanm. E granmoun ki nan live la. M pap gen ladan non. Ah, yon bon ti kafe pou ban. M pa pè mouche, e jèn gason m ye papa, e travay m ap travay menm. Mèsi papa, mèsi pou kafe a. Ah. Ebyen. Depi maten la. Ou t al nan leson menm? M te gentan sot nan leson la, e kounya m met valiz mwen la epi m tcheke w la. M pran ba mò. Ou al lekòl menm, sa e yon ti djòb m ap fè la menm. Ou konnen moun yo alèz ansanm avè m menm. M pa konnen, men ti kafe a m gen la pou m ba ou. Ah, oh, depi maten w ap travay, ou mèt bwè. Depi maten w ap travay, malgre m sot nan leson an wi, m poko manje anyen. Ou mèt bwè sa. Aprè 25 goud m gen la menm, paske m poko, ou konnen m poko fin travay la, m pa ka bay. 25 goud m gen la, se ti bannann nan, m gon ti bannann m pral koupe la. Si m koupe l, n a achte yon sèl pou n ka. N a bouyi l pita. N a bay. Ou pa wè misye menn, ou pa wè fake? Ah, nèg sa pa pale m de nèg sa, nèg sa e bagay jèn yo l ap bay menn. Wa sonje m pale misye, mwen m ta swete pou pa swiv tras misye, mwen wè mwen m e jèn gason m ye, e chemen travay mwen m chèche. Non mwen m ti mennaj m gen pou m genyen an, mwen m ap fè w fè konesans avè l. Ou poko ka nan bagay mennaj kounya. Non, non ou konnen. E lekòl, pwofite al lekòl ou papa. Ou konnen fò w degaje w nan ti mennaj la tou, men m p ap kouri menm jan a misye. Men m gad ou vini tou, ann al. Kòman lavi a ye papa? Gran frè. Petit frère. Ça va? Ouais, on se maintient. Qu'est-ce que tu fais? Je pense à ma mère. M ap raple m lè m te piti, pandan manman m t al fè lesiv kay yon moun, epi yo te pote yon manje ba li. Se pa grangou ke l pa t grangou, men li t ap panse ansanm avèk mwen. Epi lè yo ba l manje a, li pran l, li te gen yon mouchwa nan senti l. Epi li vlope manje a. Lè l te kite m kay vwazin nan, vwazin nan te pati, men m te chita sou yon wòch. Li lonje manje a ban mwen avèk anpil dlo nan zye. Pou tout sa manman m fè pou mwen, li fè pou ou, li fè pou Bota. Konbyen kòb ou panse l merite pou tout sa ke l fè pou nou, pou lavi ke l ba nou? A, nou te mèt gen 1 milyon, 2 milyon, jiska 3 milyon dola. E nou pa gen, malerezman nou pa gen pou n ta bay manman nou. Lavi pa gen pri. Si Bondye ba w kapasite pou w sove yon moun, swa de yon aksidan l ta pral fè, osinon si yon moun ap mouri grangou ba l ti mòso manje, piga w janm tann yon bagay an retou. Lajan al kay lajan. Lè w bay yon moun ki genyen, se prete w prete. Men lè w bay yon moun ki pa genyen, se yon zèv ke w fè. Se Bondye k ap remèt ou sa. Se pa paske w sove yon moun jodi a pou w panse w pral jwenn yon bagay aprè nan men l. Men fè l pou Bondye. Paske lavi pa gen pri. Kote Bota? Ah, depi maten yo te vin chèche misye lakay la, misye pati. Ou manje? Ah, m te keyi 3 mango wi. M te manje youn, m kite youn pou youn pou Bota. Ok, aprann kontante w avèk sa ke w gen, sitou sa ke Bondye kreye. Allons-nous-en. Salmon pou vote, ou pa ka di ke w regrete. 75 an travay, sa tris wi frè m pou pa ka retrete. Se machann bega yo trete m de machann chyen. Paske m gen dyèt mwen nan tèt mwen, lè w pèdi w di se mwen. Aprè dèzane etid m oblije ale byen lwen lwen. M ap viv nan yon peyi gad jan yo minimize. M ap kriye pou sa ki sanzabri yo. M ap kriye pou sa ki sanzavni yo. M ap kriye pou ti machann nan lari k ap bouske anba lapli pou bay pitit yo lavi. Mwen pa ka di w frè m pa kriye, men Bondye tou fè w priye. Nan ki mache w ap vann atò, anba solèy cho w ap griye. Pou fè konfyans nan yon lekòl, an verite, madam Sara. Respè pou chan, machann fresko, taksi moto, madan Sara.